Yo baz, silvouplè men, m fèk pati de min la men, mwen ansanm a yon ti gason men, m met misye kanpe bò lari men, m pa wè kot misye fè, m pa wè kot misye fè m wi baz. En una semana son los exámenes. La zona de mi M byen konnen e Ayisyen w ye. M pa konnen e Ayisyen w ye. Se menm ti mawozo, menm ti mawozo sa depi m wè n fèk sot andeyò, nou vin Sendomeng, nou tou fè bòs nou pa ka pale kreyòl. M pa konnen e Ayisyen w ye. Silvouplè, m pa konnen, ede m non, m pa konnen pase m wi men. Tuve por allí a Griboyedov. A monchè, men ede m non men, gad lè nèg la men, depi sou abi men, depi ti bagay m tèt mwen, m gentan wè e Ayisyen w ye. Ede m non baz, silvouplè ede m non men. A calentarnos en la escalera o me moriré de frío aquí. M gentan wè yon Ayisyèn ye. Demwazèl, m fèk vin Sendomeng nan la. M te gen yon ti pitit m te ansanm avè l, m mete l kanpe bò lari a m al fè yon ti pipi. Kou m tounen m pa l, silvouplè pa pase la mwen. Guardar silencio. Konnen e Ayisyèn ou ye. Kounya la ou depoze ou pa ka pale, ou pa ka pale kreyòl. Nou menm Ayisyèn sa depi wè n fèk sot andeyò, nou vin Sendomeng nou tou pa ka pale kreyòl. Se pa silvouplè non, ede m non, m konnen e Ayisyèn ou ye. ¿Por qué desperdicias el dinero de tu madre? A di, nou konn Ayisyèn parèy nou yo. Depi m rive sou nou, m wè nou. Nou pèsonn pa konnen. Nou tou lèd. M pa di se pa se la m wi. Mira qué serio. ¿Tienes novia o qué? Machè. Lanmèd mesye. Ou wè Ayisyèn.